Tande yon bagay ansanm avè m. E pa egare sa yo fout pran pou l voye vin mouri a. Moun sa yo pa ka mouri konsa. Hein? Sa e menm nou menm nan. E nan menm zantray nou soti. Tout sa nou fè sou do ti pèp sa nou fè l. Nan geto gen lespri kounye a tande. Moun sa yo pa mouri ankò. Bann idyo. M pa konn konbyen viktim nèg sa fè deja, m pa konnen l pèsonèlman, men se moun nou rele bandi yo. Men èske w konn kisa k on bandi? M ap pale de gwo bandi, bon bandi. Vini m esplike w. Pandan nou tout nou fokis sou on sèl bagay, men sa k ap pase anba je nou n pa menm wè. E ti mesye Kazam yo, espesyalman se avèk nou m ap pale. Paske m konnen lè nou t ap fèk kòmanse nou pa t gen ideyoloji sa yo nan tèt nou, nou te gen optik pwoteje zòn. Men se rete n rete n wè jwèt la chavire nan men nou. An gwo nou fè tenten nou wi, men yo pyeje nou tou. Pandan m wè genyen nan nou k kòmanse ap byen pale, ban m tou kontinye louvri je nou sou kèk bagay nou pa t konnen menm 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 epi k pral fè nou pi byen pale, n ap tèlman byen pale nou pral aji aprè. Nan moman la, Etazini ap sibi sa yo rele yon dedolarizasyon. Dedolarizasyon an kisa ke li ye? C'est la baisse de la valeur du dollar américain. An gwo, dola ameriken kòmanse ap pèdi valè akoz de sa yo rele BRICS. M panse sou rezo a la nenpòt moun k ap surfe ap wè kanmenm yon videyo ki pale de BRICS. Ebyen BRICS sa a se yon alyans de plizyè peyi don la Russie avèk Afrik di Sid, kote nèg sa yo mete tèt yo ansanm epi yo di bon, yo pral pran yon fòm dendepandans sou dola a pou yo kreye pwòp monè pa yo. Men nou konnen si gon sistèm de kapitalizasyon ki te fèt sou yon lajan ki t ap vale tèren, depi l pèdi anplè teritoryal li tou pèdi valè. Donk dola a nan moman la l ap sibi gwo presyon. E Amerika li menm li pap pèdi pou ou. Lè yon gwo peyi ki gen nen nan figi l wè l kòmanse ap pèdi valè, lè l kòmanse wè lajan l ap pèdi valè, kisa l fè? Li bouste tout ekonomi l epi li voye yo nan dèyè jeyan ekonomik anndan peyi a. Kèt, ban m pale kreyòl pou n ka konprann. Lè yon peyi tankou Etazini wè l ap pran frap ekonomikman, ebyen pou l pa pèdi valè ekonomik li, pou l pa pèdi sa yo rele kapitalizasyon anndan peyi l la, kisa l fè? Li rale tout ekonomi li genyen de kote epi li bouste tout bay moun k ap fè gwo lajan anndan peyi a deja, miltimilyonè, milyadè, pou yo bouste ekonomi peyi a. Sa vle di, y ap pwodui epi y ap antre kòb anndan peyi a. Sa vle di dola a ap fè sa yo rele yon rewosman. Nou pral di m konsa, o, sa sa gen rapò avèk bandi isi ann Ayiti elatriye? Ann al avè m. Pami jeyan ekonomik sa yo, Etazini gen yon pepit nan men l, yon krèm dè krèm. E li p ap kite nèg sa tonbe. Se Elon Musk. E si n ap gade youn nan pi gwo anbisyon Elon Musk gen la jounen jodi a, se pou l vwayaje al dan lespas. M pa konnen, etwal li ye. Men, fize sa l gen pou l konstwi a, li gen bezwen sa yo rele iridyòm. Iridyòm nan, pi gwo rezèv matyè sa a ki genyen atravè lemond, li chita Larisi, li chita Afrik di Sid. Sa pa di w anyen? E Afrik di Sid pa zanmi Amerika. Afrik di Sid pa zanmi Lewop. Larisi menm se pa pale. Sa vle di nan moman an, yo pa ka antre Larisi, yo pa ka ale Afrik di Sid pou y al pwize iridyòm ki genyen an. Ebyen gen yon twazyèm lòt sous iridyòm ki poko janm eksplwate. Donk se Ayiti kounya la a ki potansyèl lye pou yo vin pwize resous sa a. E prèske chak kote gon gwoup gang, gon min resous natirèl ke yo bay pitit sòyèt, pitit pèp la zam pou siveye pou yo. Ala frekan! E prèske chak kote gon gwoup gang, gon zòn potansyèlman touristik ki gentan vann a etranje, lajan manje deja. Epi a nenpòt moman mèt tè yo ap vin reklame yo. Si ça ce n'est pas du cynisme. Yo lokalize l deja, yo fè plan pou li deja, yo konn kijan y ap vin pran l deja. Men yo pa ka fè sa konsa paske yo pa vle reveye atansyon. Kounya kisa y ap fè? Menm nèg ki te parèt nan geto a, lè w potko ka manje yon pate 15 goud la, li te pran pòz li zanmi w, li te ba w 9 milimèt la, ou te panse se sèvis li te rann ou an? Ebyen se menm nèg sa tou ki pral fè w konprann ke tit bandi a s on kostim li ye. Izo pa on moun, Izo s on kostim. Ou fizye Izo kounya, gon lòt Izo k ap pran fòm nan 2 mwa. Sa vle di se retire kostim, met kostim, retire kostim, met kostim. Donk an swa, banditism ann Ayiti s on avatar ke li ye. Nenpòt moun te ka jwe wòl la, se paske w te leve nan bon fanmi ki fè w pa t bandi. S on jwèt ke y ap jwe avèk pitit sòyèt. Se sa k fè lè lapolis avèk bandi kwaze, pa gen gwo chèf gouvèneman k ap pran bal. Se de pitit sòyèt k ap mouri. Se nan menm optik sa a. Yo pran pòz yo bezwen rezoud ensekirite pandan se yo k kreye l. Je nèg anndan geto kòmanse louvri, kisa k pase? Yo kòmanse pa ka kontwole nèg a zam. Kounya la, pou demantle yon gwoup gang yo te fin kreye, Yo oblije kreye yon lòt gwoup gang pou yo mete kanpe anfas premye gwoup gang sa a. Masak k ap fèt. E chèf gouvèneman yo pa renmen ni lapolis, ni bandi, ni pèp. S on jwèt y ap jwe avè nou. Kounye a kesyon m pou nou se kilè n ap jwe jwèt sa avèk yo? Pou yon nèg tankou Sauvagè Delion, youn nan nèg ki pi gen kran m kwaze k pase anndan pnh. Pou w ta jwenn yon nèg tankou Izo, youn nan nèg ki pi gen kran mwen wè ki nan yon lòt bò. Ala alyans t ap bèl papa! Tout pitit sòyèt bliye si se bandi, si se lapolis, si se pèp. Yo met tèt yo ansanm yo reyini. Anba yon lalin wouj tankou san, a minwi tapan. Pou chak nèg ki reyini anba mapou sa Kagon Florida. Ogou kriye, o kriye non. Feray rele la, o rele non. Kòk la sote, li wè malè. Epi pou n di, se paske yo pa t vle pwodiksyon nasyonal avanse ki fè yo te boule bwa Kitanago a. E se paske yo pa renmen nou vre ki fè pa gen yon manje n ap manje nan peyi a depi 2001 ki pa modifye. Se paske yo pran nou pou bèt, yo pa pran nou pou moun. Ki fè yo fè konnen diri Chela se nan dlo sal li soti. Jis pou n pa konsome lokal, paske n pa gen dwa viv lontan. E se la a, nan moman sa a, nou t ap kòmanse di depite, senatè, kazèk, azèk, majistra, Aryèl! Se nan moman sa a nou t ap kòmanse depate, nou t ap kòmanse kase, nou t ap kòmanse ravaje, rat. Mwen pèsonèlman, e premye fwa m t ap sote kòd. Chak vole m vole se sou fiyèl on depite. Yeah. Se premye fwa bandi t ap wè. Yo pa renmen w vre. En en. Se use y ap use nou. Se nan moman sa nou t ap konprann bouch zam nan pral vire. Pou lè nou tande. Pou nou konnen l pa tonbe nan kòlèt malere. Nèg geto gen lespri kounya tande, moun sa yo pap mouri ankò. Se sa yo pè a. Jan n kòmanse ap pale a la, se li yo pè a. Lè nou bouke kite yo ranse avè nou antanke mafya, n a leve yon bon jou epi n di tèt nou, Lapolis, men sa k pase, n ap bliye pwoblèm nou pou 2 jou. Epi pandan 2 jou sa yo, n ap sispann vibre nan freda, n ap pase vitès sou bout feray la. E se la y ap konprann. Zam yo te ban nou pou n te detwi tèt nou youn apre lòt la. Ebyen kounye a se li menm ki pral netwaye tè a. Ayibobo.